Chérif Abdallah k ap koupe rache sou Jovenel. Se Chérif ki te gen kontra gaz la. Li gen yon liy kredi 75 milyon dola gaz pou alimante peyi a. Malgre sa, gaz la te toujou an reta. Te toujou gen kriz galon jòn nan tout ponp. Chérif Abdallah gen kontra elikoptè. Donk se nan elikoptè Chérif Abdallah ke Jovenel Moïse monte desann. Te gon lè peyi lòk, Jovenel al dòmi kay Chérif Abdallah menm. Donk kesyon poze, ki relasyon Chérif Abdallah genyen a Jovenel Moïse? Èske se yon relasyon de fournisè a kliyan? Oubyen gon relasyon blanchiman lajan? Gon relasyon m ap chaje w plis kòb pou lokasyon elikoptè a? Paske lè w gade pri fakti lokasyon elikoptè a, Leta ayisyen te gen a posede plis ke 10 elikoptè de meyè kalite ke pa Chérif Abdallah. Donk, e se menm elikoptè sa k ta chèche Jovenel. Fon Parizyen, m te di nèg yo, voye galèt nan elis dèyè a. Finalman, yo pran misye Ben Rabèl sou bò dominiken. Donk, Chérif Abdallah se yon oligak kowonpi. Li te rantre Ayiti, soti ann Ejip, l al file ti pitit Sabrina Léger. Kòm nou Sabrina Léger, nou te lekòl lise fransè ansanm. Men li te konn jwe tenis, sèk Bellevue sou Boudon. Lè w ap gade Sabrina, Sabrina se yon bèl marabou. Bèl grenn fanm devan Letènèl. Men li gwochè, mwen m pa t konn sa. Lè l ap jwe tenis, m di konnen kèt gad jan yon fanm fò nan bay kou dwa. Alò kou e bay revè. Alò revè a se lè ou ranmase bal la de la de la dwat vè la goch. Epi ou gade manmzèl se sa sèlman l ap fè. Epi lè w konnen l gwochè, donk se pa revè l t ap bay. Se kou dwa l t ap fè. Donk, li rantre nan fanmi an, li twonpe Dimitri Léger, Jibè Léger te gentan mouri li menm, epi li vòlè antrepriz Léger ki te yon konpayi dasirans. Donk, se de jan de mèsyonè sa yo, etranje, ki rantre nan fanmi moun, yo parèt tankou moun, epi moun sa yo se dyab yo ye, sa granman, se tout ba yo pran tout fòm. Kòman yo rele bèt isi ankò a? Kòman ankò? Lokal la. Iguana. Donk nou menm nou di agwanman, men se iguana nèg sa yo. Yo chanje fòm, yo met mas, yo chanje koulè. Ok, pou yo ka rantre, pou yo vin rantre nan vi fanmi sa yo. Donk misye vòlè konpayi asirans lan. Misye konsil onorè tou wi, pou l ka gen iminite. Epi, donk Chérif Abdallah se youn. Mentnan, Gilbert Bigio. Gilbert Bigio, tout moun konnen ke dan epòk lame Dayiti, dan konba Kontras yo, Nikaragwa, e yo te kite dwòg antre ann Ayiti, al vann Ozetazini, kòb dwòg sa a li menm tounen Ayiti, l al jwenn Gilbert Bigio pou Gilbert Bigio kòmande Wouzi pou yo voye bay Kontras Nikaragwa. Men nan sa k pase? Tonton Pòl, alò jeneral Franck Paul, kòmandan Franck Paul, m pa konnen, Tonton Pòl deside ke l ap sezi 2 konntenè Wouzi. Epi yon bon maten, Kontras ap rele anmwe, l manke zam, epi wè tout lame Dayiti avèk mini Uzi, gwo Uzi. Epi kounye an, CIA anvayi Madan Pòl, Madan Franck Paul, yo fout Tonton Pòl yon soup jòn, epi Tonton Pòl mouri, paske li te al sezi 2 konntenè Uzi ke Bigio te vann pou ke yo te voye bay Kontras Nikaragwa. Yo goumen kont Sandinis yo. Mentnan, Gilbert Bigio pa yon nèg piti, li nan gaz tou. Menm jan ou wè Chérif Abdallah nan gaz. Misye se li ki bay avyon gaz nan èpòt la, se gaz misye. Donk se kewozèn nan, gaz blan, sa nou konn kwit manje, bagay malerèz sèvi a, ke yo rajoute yon aditif ki vin tounen gaz avyon, ke yo vann 17 pri, 17 wotè. Misye separe l de Texaco, de Chevron, li kite a Dinasa, donk li menm l okipe bay avyon gaz, ok, li kite popile a, epi ou wè Gilbert Bigio al prete 250 milyon dola nan kòb Petro Caribe a pou l al fè le port Lafito. Èske w konprann? Lè kounye a ou voye evalye, ekspè yo al evalye le port la Fito, ou wè ke Gilbert Bigio pa envesti tout 250 milyon dola nan pò la Fito. Ekspè yo bay rapò kòmkwa se 120 milyon dola ki envesti nan pò la Fito. E nou te konnen sou Martelly, yo te bloke 20 pwodui sou fwontyè dominiken an. Se sou Prevè ki touche 20 milyon dola ke yo lage 20 pwodui yo. E kòb sa t al nan ba kabann Prevè, pa t ka antre l labank. Piske se Jean Max Bellerive ki pran avyon, elikoptè, al chèche 20 milyon dola sa Sendomeng pou kite pwodui sa yo pase sou fwontyè. Men se lè Bigio te fin kontwole pò pa l la. Donk fè Bigio a pou Asyèy Dayiti te ka vin lakay li dirèkteman. Donk 250 milyon dola, waf la koute 120, kot 130 milyon an pase? Yo fè konnen ke misye achte yon pakèt ponp gaz Sendomeng, Chevron, ki se yon konpayi mè sè de Texaco, epi misye ap byen mennen. Donk misye fè fo an ekriti, fo e izaj de fo, li fè blanchiman, li fè yon pakèt de bagay ki kondanab menm a la prizon. Ok? Bon, Bigio te ka prete Leta ayisyen 250 milyon. Poukisa l al prete l nan Petro Caribe? Kounye an, èske 130 milyon an, se pa Lamòt ki pran ladan l pou l ka jistifye ke li jwenn kòb la rapid pou l fè pò la? Donk se yon gwo kesyon. Mentnan, an se ki saji de Reynold Deeb, m gen yon gwo kesyon. Èske lè Jovenel te voye Babekyou sou wout ayewopò a al pran kòb nan men Reynold Deeb, li pat ba li l, epi demen maten ou wè Babekyou desann kay mache Ti Tony, kay Kayzo, kay 4 lòt depo ke Reynold Deeb genyen nan bouch Site Solèy la, epi nèg yo delapide. Èske Reynold Deeb pa peye deja paske depi novanm 2019, Reynold Deeb kite Jovenel, yo nan kont, misye di a Jovenel se yon vakabon, m pap ka di la nèg sa a, tout sa l te di se manti. Paske pa bliye nèg yo te fè, Jovenel te fè yon demonstrasyon de plan bannann nan Karibe. M sonje bagay sa mesye. Jovenel te parèt kòm kwa ke e men kisa l pral fè, ou e ke e kòman la richesse est une vertu. Waw! Ou m pa konn sa mwen menm, pa m pa montre m sa. Vòlè son vèti, vòlè leta pa vòlè.